Fò m gon moun avè mwen, se la. Chicho! Oh, Bwido! Kote w ye la? Men m la nan jaden an, wi. Ah, ok. Bò isi? Fè la, mwen fè la. Dakò. Monchè men, sa k pase men? Ah, nou la nou poze men. Monchè men, m pa wè w menm. Ah, ou konnen nan jaden an m ye la, m ap fè ti travay mwen, monchè. Bon, kòman w fè pou w ap travay la menm frè m? Ah, m te gen yon randevou avèk yon nèg tou dènyeman an la. Bon, depi maten m ap tann li, m poko ka wè misye non. Monchè, ou te gen randevou a misye? Wi, m te gen randevou a misye jodi an la wi. Bon, ou gen randevou a misye, kòman misye fè pa vini menm? Bon, m pa konnen, kòm misye ap sot lwen, misye sot lwen. Ok. Fè de li ka poko ka rive. Monchè, mwen lè a, kilè ou te gen randevou a misye la? Randevou 7 è m te gen a misye wi. Oh, li gentan 9 è la wi menn. Ah bon. Pa gen pwoblèm, bon, randevou 7 è m te gen a misye. Monchè, men sa w deside fè la menn? Èske w ap travay pou kont ou la menm? M ap oblije travay pou kont mwen, men m pral fè yon ale wi. M ap tann misye, si misye vini pou m ka pale avè l. Sa k pase? Èske si misye vini w ap toujou pran l? Non, m p ap kapab. Sa k fè w p ap ka pran l la? M p ap ka pran misye, monchè. Monchè, men fò gon moun nan jaden an pou ede w travay wi menn. Ah, monchè, m te ka pran moun nan vre. Randevou m te gen a misye vre, men misye blo m wi. Bon, sa k pase menm? Sa w deside fè menm? Ah, monchè, enben e ou menm menm menm, ou p ap travay menm? Mwen menm, baz? Baz, sa m pa fè yo, monchè, pa fè sa, monchè. Bon, ou konnen e taksi m fè monchè, pa fè sa non menn. E vre, e vre, e vre. Men m panse ou te ka vann mwen 2 bout jounen wi. Non monchè, m p ap ka vann ou 2 bout jounen monchè. Si w gentan gen randevou avèk yon nèg k ap vin travay ansanm avè w, bagay sa yo, ou ka vin travay. Bon, ou gentan konnen lè a se lè. Bon, si misye pa vini, m pa konnen, kòm misye pa nèg isi, ou di misye pa nèg isi, pa vre? Non, misye rete bèl distans wi. E vre? Wi, misye sot bèl distans. Bon, men sa w deside fè la menm, èske si misye vini w ap toujou pran l? Bon, m poko konnen si m ap pran li pase lè a gentan si nan men m la wi. Ah men bon si lè a gentan si la vre bon mwen m pa ka di w anyen non papa. Lè a gentan si pase si l gentan 9 è e a midi misye ap lage. Bon men ou di w pral lakay ou menm. M pral pare ale paske m poko pran anyen. Monchè o. M poko pran anyen non. Bagay yo bay pwoblèm wi menn. Ah ou konnen. Kòm nèg la pa nèg isi menn petèt ou te gen dwa aksèpte l jan l ye a paske si l pa nèg isi l pa konn kòman nou fonksyone pa bò isi. Ah m poko konn si m ap ka pran misye monchè. M poko konn si m ap ka pran misye pase m pral pare kite travay sa tou wi. E vre? M pral pare kite l pase. Fò w fè jaden monchè, ou konnen depi w pa travay ou p ap manje papa. Non fò m fè jaden tou men fò m al kale jenn djanm tou. Ah bon, ou konnen tout ladann papa. Kòman madanm ou ye menm? Ah ou konnen, ou la fè efò e bò kote. W ap frape moun. E ou menm? Ah m poko gen madanm non. Monchè ti chò menn. M selibatè toujou m ap travay. Sa k fè sa? Bon ou konnen fòk ou travay e ou pral okipe moun yo dèfwa. E konsa. Fò w travay wi. E konsa bagay la ye. Wi wi fò w travay. Anben monchè papa m te kontan wè w menn. Anben mwen menm tou wi patnè. Anben si misye vin la menn e ou konn kijan w ap jere l menn. Anben m ap pale avèk misye, m ap pale a misye. Anben pa gen pwoblèm. Anben ok. N ap wè kouzen. Dakò kolòn. Dakò baz mwen. Dakò patnè. Ok. Salye moun yo pou mwen. Ok baz. Dakò. Dakò. Yo baz mwen. Sa k pase menm frè m? Ah men koze menn. Ou a eskize m si m deranje w paske m te wè w t ap vin la menn. Men dèyè la m sot la wi menn. Sa w konnen m gen la menn? Di m non frè m. On patnè nan zòn nan wi menn. Ki rele Ti Tcho menn. E vre Ti Tcho? Ki bò w konnen m ap jwenn misye? Paske misye m te pale ansanm avèk misye deja. Misye te di m on travay li t ap ban mwen menn. Ok, e ou k pral nan travay a misye a? Wi, mwen k pral nan travay a misye a. Bon, kòman w fè e lè sa w vini menm? Monchè, sa w konnen k pase m? Yo, m ret lwen, epi non sèlman w konnen e ti jèn gen lòt bagay pou n fè menn. Ok, ok. Yo, bagay yo rèd nan men m wi baz. Sa k pase? Bon, m wè w vin, m wè l ta menn, paske Ti Tcho sa a se yon nèg ki bay pwoblèm anpil papa. Misye bay pwoblèm anpil, depi l te gentan ban w lè ou pa vin a lè a, m panse bon. Yo, m panse misye ap eseye konprann mwen. E ti jèn a ti jèn monchè. Ok. Se vre m bezwen travay la paske m te wè misye, m te mande l travay la menn. Ok. Men m panse misye ap pran m kanmenm menn. Bon, men m pa konnen, fè bò isi a la, men lè w rive laba, w ap vire moute konsa, w ap wè misye ap travay nan jaden an lòt bò a. Sa vle di, depi m fè l la, wi, depi m fè l la, pa gen wout dekoupe menm. Non, pa gen wout dekoupe. Ou mèt annik vire. Yo, e gwo bagay ou fè pou mwen. Anben ok, dakò baz mwen. Anben ok, mèsi anpil. Dakò, enterese baz. Anben ok. Yo, yo, frè m. Oh! Ah, monchè, men, pran la men. Kounye a w ap vini an? Yo, m tèlman mache, m tèlman mache pou m vin la baz. Non, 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 monchè. Ah, eskize m, monchè. Kisa w t ap regle depi maten la? Yo, sa w konnen, yo, non sèlman m leve bonè, epi, yo, m tèlman mache pou m vin la menn. Eseye konprann ti jèn ou menn. Monchè, ou mache se vre gason m, men e pa lè travay pa m nan. Yo, ban m di w yon bagay, tande sa m ap di w menn. M ap tande, m ap tande. Ban m travay la menn, ban m travay la. Non, monchè. Ban m di w. Ey, m tèlman mache, m pa ka jwenn kote kote w t ap travay la non. Se yon patnè m mande wi menn. M te ba w adrès la wi. Ah monchè menn, ou ka ban m travay la menn. A kilè m te di w? Ou te di m a 6 è men, yo, ki. Li ka, manman, li ka nan 7 è la. Jan tanperati sa ye la, l apenn 9 è. Oh! Tout lè sa? 9 è, pase a midi w ap lage. M ap oblije p ap ka fè anyen. M p ap ka fè anyen pou ou. Non, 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 m p ap ka fè anyen pou ou, gason. M p ap ka fè anyen pou ou. Non, non, monchè, non, monchè, ou p ap kapab. Non, ou p ap kapab, monchè. E pa jodi a m ap tann ou la. Depi maten m la pou kò m, m ap travay, wi. E ti jèn m ye, ti jèn ou ye. Eseye konprann menn. M konprann ou, gason m, men ou p ap ka travay. Ou vini. Fè sa pou, fè sa pou baz. Ban m travay. Non, non, patnè m. Ok, ban m di w. Menm demi jounen ban mwen. Non, m p ap kapab ditou, ditou, ditou. M p ap kapab. Menm demi jounen ou pa ka ban mwen menm? Non, m p ap kapab, gason, m p ap kapab. Ou mèt ale. Ou mèt peye m a 30 dola. Ah, ou mèt ale. Bon, ou te mèt a 5 goud, m p ap peye w. Ah, monchè. Ou mèt ale, ou pa vin alè. Ou kite m ale vre. Ou mèt ale, monchè. Ou pa vin alè. Depi maten m la pou kò m. Ok, ban m rache zèb nan. Ban m kòmanse rache zèb nan jaden an. Ah, non, monchè, m p ap kapab. Bon, depi maten m la pou kò m, monchè, m vanse fin travay, kounye a la e lè w ap vini. Oh, non. Chè, ou pa ka konprann ti jèn parèy ou, m se ti jèn, ou se ti jèn, men. M dakò, m konprann, m konprann. Kijan w ap santi w, menn? Ah, non, monchè. M sot jis la pou wè m ap tounen, menn. Monchè, kite m travay. Ou mèt ale, gason m. Ou si w te sou travay, ou t ap mache bonè. Monchè, fè yon jan mwen non. Ban m pran sèpèt la. Isit la, la, depi w pa, non, monchè, ou p ap kapab. Non, ou p ap kapab, gason, ou p ap kapab. Isit la, la, depi w pa travay, ou pa manje. E konsa bagay la ye. E pa kòmsi e lavil ou ye la. Ou genlè panse e lavil ou ye. E lè e lavil, w ap bwè ti bèl dlo glase. Mwen menm dlo cho m ap bwè. M ap travay di. Kite m travay. Oh, Sa k gen? Jeffrey Mix. Ah, ou konnen nèg poze. Sa k pase? Kijan w ap mache la? M wè de bò. Yo, e lakay ou m t ap vin la wi, men. M gen pwoblèm anpil wi, baz. Oh, ou gen pwoblèm, men. Ki pwoblèm ou gen la? Sa w konnen k pase, men? On patnè, men. Ya, m te gentan pale a misye deja, m te gentan di misye a pou l ban m travay bagay sa yo kounya la. Konnen misye te di m bonè, men lè chape m, m al kot misye menn. Men yon patnè ki te moutre m kote a, yo, misye di l p ap ka pran m non menn. A m gen pwoblèm. Poutèt sa w ap bay tèt ou pwoblèm non menn. Oh, a pa fè sa monchè. Bon ti jèn bezwen travay, bezwen lajan menn, a pa fè sa. Baz wè mwen pou m bezwen wè nan yon ti kou m prale la frè, nan yon ti kou m prale la kounya mwen m tou kontre avè w. Paske m wè w byen fre, byen bèl menn. Ah ki bon frè, nan yon ti kou m prale la menn. Yo, Jeffrey! Sonje sa m te di w deja nèg bò isi yo, nèg bò isi yo ankò. Yo, m sonje men, ou te di m nèg bò isi yo pa bon nèg men kanmenm, m te eseye tante chans mwen avèk misye paske m te wè misye tankou, bon, m pa ka di e premye fwa tankou m wè misye non men m te konn abitye wè l deja. Ou konprann sa m vle di la? Baz, ban m di w, si w te gen randevou ak nèg la pou al travay ak nèg la, ou wè w pa ale bonè, mwen di Bondye mèsi. Gendwa, nèg la te pral fè yon bagay, ou sonje sa k te rive m baz? Jan m t ap eksplike w yon bagay yon nèg te fè m, yon patnè k rele Leonel. Wi, m konn bagay sa monchè. Baz, antouka frè, sèl sa m ka di w, m konseye w travay. Si se pou travay, w fè travay, men fè jaden w, se pou travay a tèt ou. Men si w pral travay avèk nèg bò isi sa yo, m pa konseye w vre non baz. Wè e patnè m ou ye, m ba w konsèy sa men m pa konnen. Pa gen pwoblèm, kòm ou gentan ban m konsèy la, e patnè m ou ye, sa vle di nou leve ansanm. Ok nou vin bò isi ansanm. Oh depi pòtoprens monchè nou te patnè monchè. M panse kanmenm ou pa ka lage m nan tou men nèg bò isi yo se pou yo pa bon nèg men jan m di w la m te eseye tante chans mwen men kanmenm sa pa reyisi men enben ok men kòman e soti w ap soti n ap pale m ap fè isi pou m wè si m te ka tonbe lakay mwen. Wi men depi alò rete. Anben n ap pale. Pa chalè non rete. Men Benz, ap gen men. M pa wè w non frè. Sa k pase menm m pa wè w non. Sa k pase m nan frè? Poze. M poze wi. Pou tout bagay ki te pase menn, m pa janm wè w pou m te fè yon ti dyalòg avè w. Avan yè m rele w menm, m wè w pa vin kote m, ou kouri. Sa k pase menm? Tankou ki dyalòg ou t anvi fè avè m menm? Sa vle di pou sa k te pase a menm, m t ap mande w eskiz menm. Mande m eskiz? Wi. Kòman w t ap mande m eskiz la? Poukisa? Non monchè, pou sa w te fè m? A monchè, a monchè, w ap fawouche m kounye a, kòman sa m te fè w la menm? Ou pa sonje sa m te fè w? M pa sonje w te fè m anyen non. Ou te fè m yon bagay menm? Bon, ou pa sonje m te peze kou w menm? Ou te peze kou m kilè?